Ann tande Ti Lapli, e pandan yon ti tan, pou nou kapab konprann reyalite ki gen la nan sa k ap pase nan peyi a. Ti Lapli. Ban m di w, ban m di w, ban m di w. Ayisyen pa gen, nou menm Ayisyen, nou menm kòm Ayisyen, lè m ap reflechi, si yon moun ap panse, nou menm Ayisyen, nou pa bandi. Wè mwen menm, se politisyen ki mete m kote m ye a. Mezanmi, ann reflechi pou n wè. Ok, ann reflechi. Ayiti, Leta pa gen yon magazen ki di l vann zam ou gen papye ou kòmsi pou al achte zam. Ou ta di konprann, se Leta ayisyen kòmsi, konprann, ki vann nou zam, ki mete nou konprann, ki gen magazen, li ba nou, li ba nou vann, li vann nou zam yo san kontwòl, ki fè konprann, Ayiti vin tonbe sa l ye a la. Mwen menm mwen pa ka rive Channmas. Tande wi. Sa vle di si m rive Channmas, konprann e tou konnen e lan goumen m al ye, konprann e lan gè m al ye. Sa vle di ke jounen jodi a, yon pakèt moun kanpe, konprann, y ap pale kòmsi ti jenn ki gen zam nan men yo mal, konprann yo se bandi. Pandansetan, moun ki bandi a, yo byen avè l, li zanmi yo, yo bay akolad avè l, yo ri avè l, yo manje avè l. Se li pi bon, sa vle di moun k ap fè nou pi gwo peyi, pi gwo pwoblèm nan, e li pi bon, e nèg ki vrè moun ki vrèman pwoblèm nan, se li pi bon zanmi k ap pale nou mal jounen jodi a. Men kisa nou vle? Tande wi. Kisa nou vle? Kisa nou vle? Men kisa nou vle tou, kaporal? Wè, jodi a men sa, mwen menm jounen jodi a k ap goumen a tout ekip la. Kisa nou vle? Nou gen yon grenn bagay devan nou. Nou bezwen gen yon Ayiti menm jan a tout peyi. Men jounen jodi a mwen menm k ap batay, m pa gen pwoblèm pou nenpòt peyi ki vle vin eksplwate tout sa nou genyen kòm richès. Men nou bezwen konprann gen yon bèl Ayiti ki tou nèf, ki gen konprann pou m wè lamè m pwòp, pou m wè pou m gen bèl ti kay sou lamè menm jan a tout peyi, pou m wè tout wout Ayiti fèt, pou m wè m gen wout tren, pou m wè Ayiti rebati, bèl bilding pou moun ap viv alèz, pou m santi konprann, pou m wè fatra pa nan lari, pou m wè tout tou ego Ayiti netwaye, lamè nou pwòp, gen lavi nan vil la. M santi n ap viv, m santi nou gon lòt viv menm jan a tout peyi, mwen m pa gen pwoblèm pou nenpòt peyi aletranje vin eksplwate tout richès nou genyen yo, ke yo ba nou Ayiti tou nèf. Jounen an e pou sa, jounen jodi a nou menm, e pou sa n ap goumen. Nou pa vle konprann, nou pa vle konprann vye politisyen ki bay tout moun, ki bay tout gwo milyonè opòtinite sou Ayiti, ki vann Ayiti, ki fini Ayiti. Nèg yo ap fè mas kòb yo al dèyè, yo vin pi rich, yo mete nou nan kouri. Lè w ap pran tankou Steve Caroli ki fin tou, ki fin rich. Ou wè k ap kreye konfli Ayiti pi rèd toujou. E nèg yo pa gen, nèg yo demoutre w yo pa p antre nan kad dyalòg, yo fè w konnen piga w pale a bandi, piga w pale a sesi, e sa nèg yo ye yo menm? Pi gwo bandi a. E kominikasyon ti jan bese. Wi, wi. Se nèg yo vwayaje, se nèg yo ki gen peyi, nèg yo vwayaje, nèg yo ki wè peyi, se nèg yo ki wè kot kisa, kouman peyi fèt. Sa vle di ke si jounen jodi a la, n ap viv nan yon peyi yo di nou konprann nou gen zam ilegal nan men nou, e pa nou konprann nou pa al achte zam e nèg yo e nèg yo t vann zam, se nèg yo t vann bal, kounye a pou jounen jodi a la pou nèg yo pa ka antre nan kad dyalòg ak tout ti jèn geto, pou m wè si n a gen peyi, se bat nèg la deplase l al dèyè blan, l al dèyè blan pou vin pou vin detwi nou, ki blan al dèyè l al dèyè Kenya ki yon nwa menm jan avè nou, poukisa w konprann ameriken konnen. Gen zam, li gen zam Ayiti. Ameriken ta gentan met pyel atè nan peyi a, ou wè sa sa l fè? L al chache yon nwa menm jan avè nou pou vin met anfas nou pou vin detwi nou. Fò nèg la, fò pran ameriken repanse pou nou, reflechi pou nou. Ok, tann yon segonn, tann yon segonn, kaporal. Jeneral, m salye w. Alò, ou sou Radyo Vizyon Nouvèl e nou gen scoop sa, se kòmsi se premye youn nan gwoup moun ki te fè, ki fè sa yo fè nan wikenn nan, ki dakò pale ak laprès. Donk sa se yon scoop li ye ke nou dakò pou n pou n fè entèvyou sa avèk ou. Men n ap retounen nan sa k pase samdi a. Donk samdi a se pa sèlman penitansye, genyen tou prizon ki Kwadèboukè a kase. Alò, gen moun k ap di, anfèt, yo bay chif la, gen prè de anviwon 6 a 7 mil prizonye ki lage. E nou konnen gen yon pakèt prizonye politik, gen prizonye ki te la pou Jovenel Moïse, gen ki la pou kidnapin. Alò, ki kote, apre sa n fin fè la, m panse ke nou satisfè de rezilta nou jwenn nan, Premyèman, èske nou gen moun ki viktim nan kan pa nou? Èske nou viktim nan kan pa nou? E dezyèm kesyon an, aprè sa n fin fè a, kounye a nou ranfòse nou an materyèl avèk resous imèn, ki pwochen, pwochèn etap la? Ah wi, ok, trè byen. Amen nou menm Nou menm nou fèt kare goumen paske rèv nou e premye grenn bagay pou ameriken rann nou sèvis si lap panse pou ayiti vre tou kenbe ariel kotel ye a tou fè ariel pale a popilasyon poul mandel padon epi tou konprann nou bezwen yon moun ki konsekan ki nenpòt tip de moun li te ye a m pa bezwen konn kisal te ye m pa bezwen yon moun ki tap fè politik sal ayiti ki te nan konplo. Konprann pou kraze peyi a, pou vann peyi a, konprann nou pa bezwen zanmi Ariel yo. Non, e, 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 Ti Lapli, daprè sa ki di nan enfòmasyon la, ta sanble zòn inè, inè jodi a la, e, Ariel ta sipoze rantre nan peyi a. Èske n ap kite l rantre? E, èske se, e, n ap pase de pawòl o zak? Non depi nou fèt an men si Ariel ap antre a inè jounen jodi a peyi a cho pi rèd la wi. Se vre. Wi men w ta dwe konnen kaporal. Bon, bon. Pa gen moun ki konn kot Ariel ye tou. Yo pa di sa nan gouvènman an. Donk sa vle di si Ariel ta rantre la n ap n ap n ap moute pi wo. N ap n ap lanse peyi ankò. Non. Non si Ariel moute la Ayiti ap pi Ayiti ap pi chalè. Sa vle di ke mwen jodi a mwen menm genlè yon odyo m pral lage pou m fè konnen w konprann ameriken mèt tou kenbe Ariel kote l ye a paske nou pa bezwen Ariel Ayiti ankò. Repanse ba yo pou nou. Nou mèt repanse ba yo pou nou. Èske n gen viktim? Nou pa bezwen Ariel Ayiti ankò. Wi, wi. Bon. Paske nou menm, nou pa bezwen etranje vin dirije nou. Paske si etranje ap dirije nou, li t ap panse pou nou. Nou ta nan gen pwoblèm ak etranje dirije nou non. Men fò yo ta panse pou nou. Si y ap bat, si, konprann, si y ap antre zam nan peyi a, nou pa gen, nou pa gen lame. Kounye a nou, e nou menm pèp ayisyen, e nou menm ti jèn nan geto, yo fin ame, sa vle di pa gen opòtinite, opòtinite pou ti jèn menm. Sa vle di ke si gen, si gen 100 ti jèn, konnen gen konnen gen 98, 96 ki gen zam ilegal nan men yo. Ok, e, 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 e. Èske nou ka antre pou vin detwi tout jèn sa yo? Ok, Ti Lapli, tande byen. Gen moun ki di konsa, e, mouvman n ap fè a, Se gouvènman an ki jere baz nou yo, menm si se pa ou menm, men m pa konnen ki baz, pou ke pandan ke li li nan peyi Kenya, pou entènasyonal la kapab wè peyi a gen ensekirite vre, pou yo dakò fòs la vini. Wè, gen moun ki di sa, se kòb yo ba nou pou fè mouvman an. Men konsa tou gen moun ki di, se pa gouvènman an, men gon lòt e, e, bra nan politik la, swa nan opozisyon an, Donk, gen moun ki di tou, se gon gon bra politik ki avèk nou pou n kapab rann peyi a konsa, pou n kapab kouri dèyè Ariel, pou nou plase chèf pa ki avèk nou an. Donk, ki kote w ye ladan nan 3 konsèp sa yo?